Bonjou, bonswa moun, kòman nou ye? Cuisine Hollanda retounen back nan kay la. Cuisine Hollanda gen kèk jou li pa pase nan kay la, men jodi a li retounen back. Li pote pou nou yon ti videyo. Videyo jodi a, kisa l ye? Li se yon dous kokoye, yon ti dous kokoye m pral prepare byen gou, byen nòmal. Swiv avèk mwen kòman m pral prepare. Sa a se poud kokoye a. Li make coco rallado. Sa vle di poud kokoye sa mwen achte li tou graje. Epi sa se lèt mwen. M pral mete poud kokoye a tranpe avèk lèt la pou yon ti tan. Sa se yon lèt Nestlé m ap ajoute ladan l. Sa vle di m p ap ajoute sik ladan li. Ou menm si w ap fè l, ou chwazi ajoute sik, sa pa deranje ditou. Epi sa k nan ti bokal sa, se poud kanèl mwen li ye. Men ni, byen santi bon. Sa se de kalite esans mwen gen, epi sa se ti grenn kanèl avèk po kanèl. Rete branche, m pral ajoute kokoye a nan chodyè a. Epi sa se chodyè mwen li menm. M pral ajoute poud kokoye a ladan l, m ap mete l fè yon ti tranpe avèk lèt la. Swiv avè m kòman ti dous sa pral byen gou, mes amours. Men ni, sa se poud kokoye a la ki deja nan chodyè a li menm. Kounye a la, m pral ajoute yon ti pati lèt sou li. M pral ajoute lèt la, m ap bwase l. Epi pou m fè yon ti kite l tranpe. M va ajoute yon ti lèt ankò. Ok, kounye a m ap kite l fè yon ti tranpe epi m pral lave ti jenjanm mwen, m te bliye montre nou, m ap ajoute ti jenjanm graje ladan l tou. M pral lave ti jenjanm mwen pou m kale jenjanm lan pou m retire po a epi pou m graje l. M ap montre nou lè m ap ajoute tout bagay yo ladan l. Mwen te kite l pran yon ti tan ap repoze, kounye a men ti jenjanm mwen la, m ap ajoute ti jenjanm mwen ladan l, epi m ap ajoute yon ti poud kanèl, men ni, epi m pral lave de twa ti mòso kanèl pou m lage ladan l. Sa se ti mòso kanèl yo m fin lave, kounye a m ap lage yo ladan li, epi m ap fè yon ti mikse li. Nou pa ta imajine kòman li gentan santi bon. Aprè yon ti tan de repo, men ni, men ni, nou wè li trè byen, byen santi bon. Li t ap download, kounye a la m pral ajoute lèt la ladan li, jan m di w la ou menm. Si ou ap fè l, pa fòseman se lèt Nestlé a pou w mete. Depi ou gen sik, ou kapab ajoute sik la ladan l tou. M ap fè yon ti bwase l pou nou. Wè monchè. Mes amours, men ni. Kounye a la li santi bon, m fin ajoute lèt la ladan l la. Lèt Nestlé m met ladan l. Li gentan ban m sant dous Ayiti yo lè w ap prepare yo, gade. Byen gou. Kounye a la m pral mete l sou dife pou l bouyi. Lè l prèske fin bon nèt, kounye a pou m ajoute ti esans mwen ladan li. Rete branche avèk mwen e pa bliye ou menm ki poko abòne a chanèl la, kisa w ap tann toujou? Abòne a chanèl la, fè pati fanmi Cuisine Hollanda a. Vin aprann prepare kèk bagay avèk mwen. Kounye a la mwen fèk ajoute l sou dife a, l poko kòmanse bouyi ditou. Rete branche, nou pral wè lè l bouyi kòman l ap ye. Men li la, li fenk kòmanse bouyi, nou wè kòman l ap bouyi la. Sant lan pran peyi a nèt. Mezanmi, ou menm ki chwazi fè li, enterese l vrèman gou, l vrèman santi bon. Epi ede m pataje videyo a tou, ou menm k ap gade l, silvouplè, fè sa pou zanmi nou, pou fanmi nou, fè sa pou li. Fòk w ap siveye l epi tou pa ajoute twò twò gwo dife, paske si w ajoute twò gwo dife, li ka bouyi, li monte jis pou l tonbe. Men ni, kounye a la li kòmanse seche la. Nou wè kòman l ye. M ap fè trè atansyon paske pou l pa boule m. Paske li vrèman bouyi, l ap sote. Men ni. Santi bon. Vrèman gou. Lè w fè jan de ti dous sa yo pou manje a pen, lè w kòmanse manje pen, se veye pou pa tou koupe dwèt ou pandan w ap manje pen an. E si w renmen niche dwèt ou, ou ka menm mòde dwèt ou paske li vrèman gou, li vrèman santi bon. Si w ta ap ede m manje l, ou menm k ap gade videyo a, ou t ap wè kòman l ye. Se kanno l ap tire sou dife a la. E mwen bliye di nou sa tou, mwen p ap mete li nan plato pou m ouvri l, tankou jan machann yo konn fè a pou yo koupe l. Mwen, m ap jis ajoute pa m nan nan yon bokal, epi lè m bezwen, m ap inikman pran. Mwen fann pen, pase kouto, manje. Se konsa, ti dous pa m nan, m pral byen pase avèk li. Pa bliye, abòne a chanèl la. Sa la m desann dife a. Mwen pa etenn dife a men m desann volim nan. L ap bouyi piti piti la. L ap download kò l la santi bon. Talè la m pral ajoute esans mwen ladan li. M ajoute yon ti esans vayniya ladan l, yon ti esans nwa. Kounye a la m pral ajoute yon ti gout blan. Dja. Kounye a la m pral brase l pou nou wè. Men li mes amours, men ni ki byen santi bon sou dife a la. M p ap kite l sèk sèk twòp paske se pa nan plato m pral ajoute l, se nan bokal m pral ajoute li. Voilà. Men ni mes amours, m desann dife a kounye a, mwen etenn li, kounye a la m pral ajoute l nan bokal, menm lè w wè l ap fè ti bri tou piti, paske li pa gen dife anba l ankò. M pral ajoute l nan bokal, epi pou m enjoy mwen. Pa bliye ou menm ki t ap swiv ti videyo sa avèk mwen, abòne a chanèl la silvouplè, kite yon kòmantè, ban m yon like, fè de twa fanmi w zanmi w wè chanèl la, epi di yo abòne avèk Cuisine Hollanda Ismaël, yo p ap regrèt. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo a depi nan kòmansman jiska lafen. Bye! Se te zanmi pa w.